Ok, nou di yon gwo bonswa avèk lasosyete. E jodi an, nou pral fè yon ti analiz. Selon konsta ke nou fè, popilasyon ayisyèn nan li menm, li anviwon plis pase 12 milyon abitan. E daprè sa yo fè konprann ke genyen antre 80 a 85 pousan nan popilasyon sa a yo menm ki pa edike. Sa vle di ki pa konnen dwa yo, ki pa konnen devwa yo. Se pou l'une des raisons ki fè ke gouvèneman yo, yo menm yo pwofite de inyorans pèp lan, yo pwofite de pèp lan ki bat bravo pou nenpòt ti bagay, ke l pa t konn wè li wè l, li ezite pou yo pase pèp la nan betiz. Nou konnen ke sa genyen kèk jou depi ke prezidan Repiblik Dayiti an te di ke li limen vil Wanament. Ebyen, imaj sa w ap gade la, se imaj vil Wanament ke prezidan te limen. Sa gen konbyen jou vil la nan fè nwa. Pandansetan ke l te pran yon kòlonn ti pèp egare te fè ap rele viv Jojo, viv kouran 24 sou 24. Pandansetan ke menm li menm li konnen sa enposib pou bay kouran 24 sou 24 avèk ti bout motè. Li konnen si tout fwa ke w ap panse pou devlopman dirab, ebyen ou deja konnen se santral elektrik pou fè, de santral idwolik, de santral ewolyèn e de santral solè oubyen santral nikleyè, se bagay sa yo ki bay enèji dirab. E menm nikleyè an, yo kòmanse abandone l nan kèk peyi pou yo adopte idwolik la. Si w ap pran gwo peyi tankou Lafrans, Lèzetazini, w ap jwenn yo gen anpil baraj ki ba yo kouran. Se sa k fè yo ka pale de kouran 24 sou 24. Ebyen, Wanament ap benyen nan fè nwa pandan ti pèp lan t ap rele viv Jojo, viv kouran 24 sou 24 pandan yo pa wè se nan betiz prezidan ap pase yo. Dyaspora a menm li menm, li kite peyi an, li pati pou mizè. Li pati paske li pa t ka jwenn travay, li pati paske lakay pa t bon. Men li vin rive yon kote li ka fè degouden, li ka manje yon anbègè oubyen li ka pran yon sandwich, li gentan bliye si lakay pa t bon. Nenpòt ti foto l wè, li gentan rele viv, rele bravo, di prezidan ap travay. Men san pou otan, li pa konnen ki mizè lakay ap pase. Antouka, nan peyi yo, lè ke yo fè santral sa yo, yo kreye anplwa. An Ayiti, se sèl peyi ou pa janm tande kote yon prezidan ap kite pouvwa oubyen yon prezidan ap bay yon bilan pou l di w ke mwen kreye tan anplwa. Pa gen sa. An Ayiti, se sèl peyi, chak fwa gon pwojè, se sèlman lè prezidan bezwen fè kanpay li pran pòz li ka manyen pwojè sa. Li pran pòz li te vle fè yon bagay. Antouka, ti pèp la, m ap mande nou, kòmanse pran desten nou an men. Se vre ke nou te gen yon kòlonn esklav ki pa t edike, ki te goumen, ki te ban nou libète, men esklav sa yo, yo te gen yon objektif ki se te lib. Ebyen nou menm, fòk nou sispann viv nan mande. Fòk nou sispann viv nan tanpri souple. Fòk nou chèche otonomi nou. Gade vil ki limen. Gade pwojè yon gouvèneman pou yon komin, bon, m pa di pou yon komin non, pou yon depateman. De komin, ou bezwen ba yo kouran, ou achte 4 bout motè ki pral kraze aprè kèlke tan. Ò, vil Wanament ap benyen nan fè nwa. Epi, entènasyonal oubyen moun ki nan dyaspora pa konn doulè nou non, yo jwenn ti kouran yo nòmal. Hein, y ap bwè ti dlo glase yo tout jounen. Nou menm, tout tan nou pa achte yon vye bout glas pay ki fin pase mizè nan lari a, anba pay diri, pou nou bwè yon ti dlo glase o aza. Epi lè yo fini, y ap rele viv. Yo pa konn doulè nou. Antouka, m pral fè nou wè 2 entèvyou. Nou pral gade prezidan nou an lè l t ap lanse kouran nan Fò Libète a, ke vil la nan blakawout m sot montre nou. E nou pral gade tou yon lòt gouvèneman, bon m pa di yon gouvèneman non, yon lòt asosyasyon nan yon lòt peyi ki t ap lanse yon kouran 24 sou 24 tou pou wè èske se menm bagay, pou tande sa yo di, èske se voye monte? Pou tande nan kouran an yo pale de création d'emploi, sa vle di yo pral kreye anplwa. Antouka, mèsi pou ti tan w te fè w t ap tande m nan. Si w trape m sou yon bagay ki pa sa, di l nan kòmantè. Pa kite fanatik pote w ale, pa kite 1000 goud fè w ap souri, paske w ap toujou nan mande. Olye yon moun ba w 5 goud chak fwa l vin wè w, prefere l ba w yon kote w ka fè 5 goud. Olye yon moun ap met pwason nan panye w, fè l aprann ou peche pito. Se te zanmi w lan, El Rey, Mister John. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. Nou pap ka tiye sa, nou pap ka asasine sa, nou pap ka anprizone sa, nou pap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj. Ça a permis à la fois de réhabiliter un site, à la fois de fournir de l'emploi local et à la fois d'avoir une installation qui soit démontrable et qui puisse servir d'exemple pour d'autres installations à venir, que l'on espère évidemment. Mande yo kote yo te ye ki fè Fò Libète pa t gen kouran. Depi m monte prezidan, se yon sèl bagay politisyen genyen, prezidan di l t ap met kouran Fò Libète ak Wanament, li pa Nous nous sommes lancés dans ce projet de microcentrale au Noiret parce que, d'une part, c'est tout à fait dans le cadre de la politique de la communauté de communes, une politique de développement durable et de développement des énergies renouvelables. Donc, il existait sur le Noiret une structure ancienne qui méritait d'être rénovée pour nous aider à faire quelques petits pas supplémentaires dans la transition. First day.